Kato, m pale w papa, e bagay mwen rete la nan telefòn, valiz ou nan do. Ou te di m ap ekri. Ou wè, pandan w ap pale a la, wè, m pale w, yon patnè k ap, yon ti vòlè k ap vin anba. La baz, e pirat li ye, depi yo pa w pran tèk tonton, m p ap di w anyen. Yo pa, vòlè pa gen zam non menn. Mwen m pa ba mwen, e sou lage m ye la pandan m ap pale a vòlè a baz. Ou konn kote m rete? M ret bijouteri 51, Pòtoprens. A di ti bagay sa w ka vin fè m pè. A men ok, mwen m pa bay sou lage m la, m pa vin fè nèg vin fann tèt mwen la. A bon, zon mèt ale nèg andeyò. Shit! Gade yon grangou deyò a mesye! Hey! Oh! Grangou sa resi twò rèd. E brasè lari an m ye, e mafya m ye, e mwen kriki an. Fò m chache yon jan kanmenm pou m jwenn yon bagay pou m manje. Oh oh! Gad jan piti gen chans mesye. Gad yon nèg kòman valiz nan bra misye. Gad pil mont misye, pil telefòn misye. E met valiz lan dèyè do l ankò. Hee, mal bon sou misye. E pa pran pran. Mezire n ap mezire. Pran non. Mezire n ap mezire. Pran non. No, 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 no. Pa pran pran. Ti fo. Ti mesye m yo, ti mesye m yo. Gen la papa. Johnny Koulè. Kato. Kato, fanmi. Nèg yo fresh k ap pase. Ah, mwen sou kwa menm ki pa fresh la. Ah, gon bagay ki vini avè mesye, m tèlman sezi bagay sa menm. Sa ki la? Di mwen m pa gen bagay k ap rive non mesye. An tande nèg la. M konnen m gen bon kè, nou pa konnen m gen bon kè? Alèz mwen. Ou kwè avè frè m. Pandan m a 25 goud nan men m, gon patnè menm ki mande m 25 goud nan, m di misye yon bagay m pral fè avè l. Ou kwè misye rale yon machèt li koupe kou m? Woy! E pandan m vin la, wè pandan m vin la, lè misye fin koupe kou m nan, kounya m pran, misye vin gade m pran kou m a de men m foure nan plas li. Ou konnen m gen bon kè. Pandan m pase wè k ap fè di nan, m wè yo rale yon machèt pou yo koupe kou misye, e mwen k vin sove misye monchè. Epi tou misye te touye w. Wi menn. Kisa pou m mesye? M pral ba w yon bagay ou menm. Yon tonton m gon bèf menn. Ay respektan mesye. Bèf la te plen. Bèf la fè 4 pitit menn. Epi sa k pi touye m nan menn, nan 4 pitit li fè a, gen youn nan ti bèf yo ki fèt a 5 pye baz. My God! Mesye frajil mesye. Mesye, kòm pawòl pa pou nou, m panse zanmi m nou ye, m ka pale avè nou. M ap tande w. Mesye, gon bagay ki rive m avè mesye, bagay sa tèlman terib. M gon patnè menm, wè kòmsi lè w gen zanmi mesye, fòk w aprann ak tout bagay menn. Men, misye gon grenn je l ki pa bon, misye gon fanm menn, misye pa rive sou fanm nan, misye di m pou m prete l grenn je a, m di misye m pap kapab. Ou konprann misye a sanzatann konsa, misye pap li fanm nan tèt mwen l pran grenn je a menn. Bagay serye mesye. Oh! M ale papa!